Trading se youn nan domèn daktivite ki trè rantab e ki petèt trè riske. Se youn nan domèn daktivite ki te kapab rann ou pi rich, menm jan li kapab rann ou pi apovri. Bonjou, bonswa, medam, mesye, non pa m se Captiste Designski. Mwen kontan retwouve, mwen kontan rejwenn mwen ansanm avèk nou jodi a la ankò yon fwa. Men sèt fwa si, se pou nou kapab pale de trading binè e pli patikilyèman envestisman sou platfòm de trading binè de manyè otomatik gras ansanm avèk de platfòm ki reji pa de entelijans atifisyèl ki pwograme e ki la pou efektye tout sa nou menm nou ta kapab bezwen fè nan plas nou. Bonjou medam, mesye, non pa m se Curtis Designski. Objektif mwen se enfòme w epi fòme w avèk pwofesyonalism nan tout entegralite jan sa ta sipoze fèt lan. Nan videyo jodi a, nou pral pale de envestisman sou platfòm sa ki ap fè anpil pale de li ki se Bifound. Nan videyo sa, mwen pral aprann ou kòman ou kapab enskri sou platfòm Bifound e kòman ou kapab fè retrè, depo epi aktive yon plan VIP. L'homme est le fruit de son époque, le fruit de son temps et le fruit de son milieu. Nou toujou gen tandans pou nou swiv la normalité des choses, sètadi, depi lè nou fèt, kèlkelanswa sitwayen du monde, nou leve nou jwenn yon kilti. Nou aple a swiv des mœurs, des coutumes. Le monde est régi par un ensemble de lois physiques, naturelles, ki fè ke nou menm les êtres humains, nou les citoyens du monde, nou kondane a yon seri de menm karakteristik, nou kondane a yon menm sò. Que l'on veuille ou non, aujourd'hui, si nou deside nou di nou rich oubyen nou pov, vle pa vle, premyèman pou nou vini o mond fò nou pase nan vant yon fanm, e dezyèmman fòk nou grandi, fòk nou vyeyi, e par la suite, finalman, fòk nou mouri. Reyalite sa a, se reyalite ke yo aprann nou lekòl, se reyalite mond lan, se reyalite lavi, se yonn nan reyalite nou pap janm ka kontoune kèlkelanswa nivo richès nou. Men malgre tou, gon grenn bagay ou sipoze konnen. Sa ke nou pa konnen, se ke gen mwayen ki egziste, gen de lit ke nou kapab mennen pou nou kapab renye lapè sur la tè. Gen lòt mwayen, gen lòt lit ke nou kapab mennen jisteman pou nou kapab agreye lavi sou planèt la, epi pou nou vin fè planèt la sanble avèk yon paradi. Sa se yonn nan mantalite ke m kiltive ki fè ke paj Instagram ke mwen poste œuvre d'art ke m toujou desine, ke m toujou penn yo, mwen rele l Artistic Paradise. Men poukisa? Paske an reyalite, mwen kwè ke tout bagay kapab repare. Mwen kwè, mwen tèlman kwè nan reparasyon, mwen tèlman kwè nan amelyorasyon, rezon sa te pouse m al etidye mekanik endistriyèl ki se yon karyè teknik 3 zan nan Kanado Teknik. Kidonk, nou kondane a yon menm sò, nou lèzimen, nou gen menm sansiblite, e nou genyen nan venn nou yonn nan likid ki pi komen, yonn nan likid vital ke nou tout genyen, kèlkelanswa nivo richès nou, ki ralinye nou, oke, ki reyini nou sou yon menm baz, yon baz komin, yon ideyal komen, ki se le san. E pou m di nou byen, jounen jodi a, kèlkelanswa nou te kondane pou nou fèt, pou nou sòti anndan vant yon fanm, pou nou grandi, pou nou vyeyi e pou nou mouri, sa pa vle di pou otan nou sipoze aksepte tèz oubyen ipotèz ki fè nou kwè ke nou sipoze mouri pòv. Vin rich, se yonn nan konba ki motive anpil Ayisyen, anpil Ameriken, tout nasyon tribòbabò nan mond lan pou yo kapab viv. Se yonn nan bagay ki enspire nou pou nou kapab konbat, pou nou kapab lite, pou nou kapab rete motive, pou nou kapab antreprann dè aktivite jisteman pou nou kapab kreye richès nou sou tè a avan nou mouri. Men poukisa? Paske Toutotan n ap viv sou tè a, fòk nou pran swen tèt nou, fòk nou fyè, fòk nou alèz, fòk nou lib. E plis lajan vle di plis pouvwa. E plis lajan vle di plis pouvwa, plis otonomi, plis libète. Avèk lajan, pa gen anyen nou pa ka rive achte. Sa se mantalite anpil jèn ki gen mind business, mindset. Malgre tou, gen anpil moun ki toujou di, avèk lajan, nou pa ka achte lafam, nou pa ka achte lanmou e nou p ap janm ka achte wayòm syèl la. Dayè, Bondye menm di nan Labib, li pi fasil pou yon chamo pase nan yon ti twou zegwi, nou konn jan ti twou zegwi piti, li pli fasil pou yon chamo pase nan yon ti twou zegwi, nan yon ti jan zegwi, olye ke yon rich li menm li ta antre nan syèl la. Kisa sa vle di? Sa vle di wayòm syèl la pa piyay. E piske tan wayòm syèl la pa piyay, se yon bagay ki si difisil daprè sa Bondye di, Nou vin gen de kategori moun k ap viv sou tè a. Moun ki fèmen zye yo e ki di, Mwen menm, m ap viv pou la gloire de Dieu, tout sa m fè se pou la gloire de Dieu, kèlkelanswa m te mouri rich ou pòv, sa pa mele m, paske sa k pi enpòtan pou mwen an, se pou m kapab ale nan wayòm syèl la, pou m al viv nan paradi ke Bondye pwomèt la. Men lòt dezyèm kategori moun yo, yo menm yo kwè, yo menm, yo p ap mache tèt bese. Y ap mache tèt leve e y ap mennen yon batay ki vrèman achane, ki vrèman di sou planèt la, jisteman pou yo te kapab amelyore lavi, amelyore lasante, amelyore lekòl, amelyore planèt tè a, fè l vin tounen yon paradi, mennen dè lit pou lapè, mennen dè lit pou lagerizon, mennen dè lit kont la polisyon, tout tip de lit nou konnen ki te kapab genyen. Men gen moun ki repwoche yo, ki fè yo konnen, nou pa ka ap mennen tout lit sa yo pou kont la polisyon, kont lagè, kont lè kriz ekonomik, pou l'amelyorasyon de la tè, tout tip de batay sa yo, pandansetan nou deja konnen ke nou p ap viv etènèlman. 50, 60, 70, 90, se kantite laj nou bezwen jounen jodi a pou nou pase de la vi o trepa. Men malgre tou, moun sa yo toujou kontinye batay. Yo toujou kontinye goumen paske yo menm yo di tèt yo, m ap pale de dezyèm kategori a. Yo di tèt yo, mieux vaut m pèdi wayòm syèl la, men m a grave non m kèlkepà nan listwa ki genyen sou tè a. Anpil moun di mwen m pa wè a kisa sa pral sèvi pou m gen non m agrave nan tout pi gwo listwa. Tankou Nelson Mandela, tankou Martin Luther King, tankou anpil lòt lidè ki te batay pou nou menm nwa nou te kapab sa nou ye sou planèt la jodi a. Men malgre tou, si tout moun te di zafè lavi, zafè lapolitik, epi yo te sèlman akwoche yo avèk Bondye, jounen jodi a nou menm lè nwa, nou pa t ap gen tout libète sa a pou nou pale, pou nou travay, pou nou gen yon pèmi rezidans nan kwakseswa peyi sou latè, nou t ap stil toujou nan esklavaj. M panse ke se paske te gen de moun ki te deside sakrifye vi yo e ki te deside di, nou menm, kèlkelanswa lè tanjant iks ou igrèg, fòk nou mennen yon batay. Se paske gen de moun ki te deside detounen pye yo de chemen la parole de Dieu, de al legliz 24 sou 24, pou yo te kapab mennen lit la ki bay tout libète sa ke nou genyen jodi a. Mwen menm pèsonèlman, mwen deside kwè nan dezyèm kategori de moun sa yo. Men pandansetan, sa pa vle di mwen renye fwa ke m gen nan Jezi. Devlope yon mindset, devlope yon mantalite biznès pa vle di ke w renye Jezi e ke w p ap swiv li. Men se reyalite mond lan paske the time is money, no time to lose. E moun sa yo ki di w ke lajan pa ka achte lanmou an, ou mèt voye yon bokit dlo dèyè yo paske jounen jodi a lajan vin tounen reprezantasyon senbolik ke lanmou te kapab genyen. Dayè lajan se lanmou menm an pèsòn. M konnen gen anpil moun ki pral kritike sa m di a la, men pou yon biznisman, pou yon antreprenè, pa gen a sòti de la. Piske tan mwen menm pèsonèlman m deside devlope yon mantalite biznès e vin jwenn tou papa m se te yon gran biznisman, ok, ki fè anpil eksplwa nan biznès, sa vin fè mwen vin ankò plis akwoche ansanm avèk sa yo rele biznès la. E sa vin fè tou mwen prè pou m ta ka envite nenpòt moun vin patisipe, vin devlope, vin grandi nan kesyon biznès sou entènèt, pli patikilyèman sa yo rele e-commerce la. Dayè mwen se youtubè, mwen gen plizyè ti domèn daktivite k ap mache sou entènèt la. Men spesyalite m se trading nan. Pou lenstan, mwen envesti anpil lajan nan trading sou de platfòm denvestisman otomatik. Pliske tan mwen devlope yon mantalite biznès, yon mindset, pliske tan mwen se yon antreprenè, yon youtubè, e sitou m ap evolye aktyèlman nan e-commerce, e pli patikilyèman nan trading binè, nan envestisman sou entènèt via de platfòm denvestisman, m t ap toujou renmen envite w vin entegre, vin patisipe nan kesyon envestisman sou entènèt. E se sa ki fè, jodi a m vrèman kontan e m pran le plezi pou m kapab envite nou vin patisipe, vin entegre, vin enskri sou youn nan platfòm denvestisman k ap fè anpil pale de li nan moman an la menm. Platfòm sa ap taye banda. E pou moun ki poko konnen non platfòm sa, li rele Bifound. Se yon platfòm ekstraòdinè ki sipè garanti, sipè fyab. Bon, men m pap ba nou manti, pou depi tan ke m deja enskri sou platfòm nan, m deja rekeyi anviwon 100 dola ameriken. M te fè yon envestisman de 68 dola ameriken, m te rekòlte 140 dola ameriken nan yon mwa. Gen tout tip de plan VIP e enskri sou platfòm sa senp kòm bonjou, menm jan nou menm nou konn enskri sou Facebook, se egzakteman menm fason sa nou kapab enskri sou platfòm sa atravè yon email address epi non, prenon, nimewo telefòn. M panse se osi senp kòm bonjou. E si nou gen difikilte pou nou enskri, mwen menm pran desizyon jodi a la menm pou m aprann nou kòman nou kapab enskri sou platfòm denvestisman sa ki se Bfound. Ann ale, sa n ap gade a la, se platfòm denvestisman Bfound lan. Sa se entèfas la, se konsa l prezante natirèlman, abityèlman. Piske tan paj denskripsyon an, entèfas denskripsyon an li menm li prezante konsa, li pa enkoni ditou. Otomatikman ou parèt sou li, w ap deja wè se yon bagay ki trè koni. Ann ale. Premye sa w ap fè, w ap prale nan pati ki make enskripsyon an. Lè w fin ale nan dezyèm pati sa, ok, w ap antre email address ou, w ap chwazi yon mo de pas. Otomatikman ou fin ensere adrès email ou epi ou chwazi mo de pas ou, pa gen à sortir de là. Pa gen ezite medam mesye. Lòt etap la se enkontounableman yon kòd de verifikasyon ke yo pral voye ba ou via adrès email ke w te antre nan platfòm nan lè w t ap enskri a. Donk vwala, la nou kapab deja konstate ke mwen menm ki te antre adrès email mwen epi modpas mwen, mwen gentan gen yon timeline k ap kontwole. Sa se yon kwonomèt, sa se yon timeline ki deja ap kontwole, e piske tan l gentan ap kontwole, m ap oblije tann li fin kontwole jiskaske li voye kòd de verifikasyon an ban mwen egzakteman sou adrès email ke m sot antre, ebyen nan seksyon ki te di pou m antre adrès email lan. Toujou tann ke timeline nan li menm li fin kwonometre avan menm ke nou menm nou pati a la rechèch de kòd de verifikasyon an nan bwat de mesajri nou. Donk la, nou gentan sou 17, 16, 15, 13, 11, 10, e vwala, mesaj mwen an gentan rive. Wè la, m te itilize Gmail, e nou kapab wè mesaj la gentan rive jwenn mwen sou Gmail. Ok, sa se nan bwat de resepsyon. Nou wè kòd lan, se 32. Ok, nou pral antre l la. Dakò, se 32, 36, epi 39. Sa se yon kòd trè fasil. 32, 36, 39. Epi la, otomatikman m fin antre kòd mwen, kisa nou konstate? Mwen enskri. Enskripsyon m nan, li reyalize avèk siksè. Dieu merci, si mwen swete ou menm tou lè w pral enskri sou platfòm lan, w ap reyisi enskri avèk siksè. E se konsa, medam, mesye, ke entèfas platfòm Bfond nan li menm li prezante. Jan n ap gade l lan la, nou kapab wè, ok, n ap fè yon ti monte lejèman, n ap fè yon ti pivote entèfas lan, ok, jisteman, se la, ok, nou sipoze depoze lajan sou platfòm Bfond nan. E la, n ap gade sa se yon lòt pati pou moun ki enterese avèk seksyon trading, trading dirèk, trading orijinal lan. Ok, mwen menm pa enterese ansanm avèk pati sa, e mwen menm tou m pa konseye nou. E si nou ta fè yon ti pivote pou pi lwen, nou kapab wè, tankou pa egzanp la, ok, n ap moute, nou wè tout plan VIP yo. Ok, nou wè tout plan VIP yo. E chak plan yo gon non, e yo tou mete tout detay de plan an egzakteman sou seksyon kote plan li menm li pozisyone l lan. Wè la, nou wè gon plan ki rele Ann Richard, nou wè gon plan ki rele Pepperstone, e nou wè gon lòt plan ankò ki rele Sabrina Gann. Sabrina Gann. Ok, nou wè gon plan ki rele Tradovat. Dènyèman, nou sonje m t ap eksplike nou ke m te ganye e 140 dola ameriken apati de 68 dola ameriken ke m te envesti sou platfòm nan, nan yon plan on mwa. Ebyen, plan sa a ke m te fè ki te dire on mwa a, se li menm n ap gade la ki rele Tradovat la. E nou kapab tou wè sou kote Tradovat la, yo make 30 jou. Ok, yo make 30 jou. Se egzakteman plan sa a ke m te fè, lè m te benefisye, lè m te sòti ansanm avèk 140 dola ameriken an. Pa gen manti, medam, mesye. E an dènye lye, nou wè gon dènye plan ki rele Austin. E plan sa nou wè ki rele Austin nan, ok, dènye plan nou sot wè a, se yon plan ki dire 180 jou. Si m pa twonpe m, se yon plan ki etale l sou yon entèval de 6 mwa. E kote n ap gade a la, se egzakteman la pou nou kapab e fè depo, ok. Pou moun ki nouvo sou platfòm nan ki poko konnen kòman pou yo fè depo, se egzakteman nan pati sa nou wè m ye la a pou nou fè depo. Donk la, lè nou fin antre nan Transferencia de Carteiras, ok, n ap kopye chèn dadrès lan, ok, chèn dadrès ki sou Bfond lan, E nou prale nan pòtefèy nou an. Kèlkelanswa pòtefèy ke n ap itilize, kit se Binance, kit se LBank, kit se Coinbase, kit se SuperEx, whatever type de wallet ou pòtefèy elektwonik ke w ap itilize aktyèlman la, ok, w ap antre sou li. Tankou jan nou wè m antre sou platfòm pa m nan la ki se Binance, m antre sou pwofil mwen, m antre sou entèfas lan. Nou kapab remake mwen seleksyone retrè. Lè m fin seleksyone retrè, m pral chwazi ki kripto ki konsène. Kòm etan done mwen menm mwen itilize prensipalman USDT Tether US, m ap klike sou li. Rapidman, m ap wè ki bò pou m antre chèn dadrès la. Yo di m apiye longman pou kole. M kole chèn dadrès lan la. Epi m seleksyone jan lan ki se Tron TRC20. Ok, kategori a. Epi m pral antre kantite USDT ke m vle voye ale sou platfòm lan, ke m vle transfere sou platfòm lan, ke m vle depoze sou platfòm lan. Pa egzanp la, mwen seleksyone 1000 USDT, e nou wè, si m te gen 1000 USDT a, efektivman, t ap gen 999 USDT ki ale dirèkteman sou platfòm. E la, nou pral remoute sou platfòm nan, jisteman, pou nou kapab ba ou yon egzanp de si se te yon retrè ke w t ap fè dirèkteman sou platfòm nan. Si se te yon retrè ke w t ap fè dirèkteman sou platfòm nan, nou t ap fè tou senpleman l'inverse et le contraire de sa m sot montre nou an. Kijan? Kisa ki yon retrè? Yon retrè, pa egzanp, m sot montre nou kòman m kapab retire lajan sou Binance mwen pou m voye sou platfòm Bifond lan. Kijan m te fè sa? M te tou senpleman fè yon kopye kole de chèn dadrès ki pozisyone l sou platfòm Bifond lan e m al kole l nan pòtefèy Binance lan. Ebyen, wè si se te le contraire, m t ap tou senpleman pran, ebyen, chèn dadrès ki sitiye l, ebyen, sou Binance lan, m ta pral antre l anndan Bifound. Ok, m ta prale sou Bifound, seleksyone retrè, epi la mentnan m sòti, m ale, mwen antre nan Binance, epi m pran chèn dadrès Binance lan, epi m al kole l anndan Bifound nan seksyon retrè a, epi m t ap antre kantite kòb mwen bezwen retire a, epi efektivman lè m klike, rapidman kòb la t ap disparèt, televèse soti sou Bifound, epi pou li ale transfere tèt li sou Binance. Byen ke pwosesis sa li menm li toujou pran anpil tan, paske an mwayèn li toujou pran 52 jiska 63 zè, e menm 72 zè, ok, ou sipoze rete tann, paske lè w fè yon retrè sou platfòm Bifound nan, sa kapab pran yonn ou de jou avan kòb la li menm li resi vini sou pòtefèy elektwonik ou a. Ebyen, medam, mesye, sur ce, n ap mete yon fen avèk videyo jodi a. M espere ke w te vrèman konprann e kèlke pa ou te vrèman satisfè. Si w klase pami moun ki te satisfè e ki te apresye sijè videyo jodi a, pa ezite manifeste enterè w avèk volonte w pandan ke w ap like, w ap kòmante epi w ap pataje videyo sa avèk chak grenn kontak ki nan lis ou, jisteman pou kapab ankouraje nou epi sipòte nou. Epi tou, pa bliye, pa bliye, medam, mesye, ou menm ki poko abòne, pwofite abòne, car il n'est jamais trop tard pour bien faire. Se te avèk nou Cartiste Designski pou ribrik sa a. Mwen sot aprann nou kòman nou kapab enskri, envesti, fè depo epi fè retrè sou platfòm Bifound la. N ap gen pou nou rankontre ankò nan yon pwochèn videyo. Merci, à la prochaine.